Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Jean 14, verset 13 et verset 14. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. J'aime l'Éternel car il entend ma voix, mes supplications, car il a penché son oreille vers moi. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Maten an, nou di Bondye mèsi, nou egzalte non Bondye. Menm jan ke salmis lan dans le psaume 34, verset 2, Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Se yon privilèj ke Bondye akòde nou maten an, dèske nou leve, nou kapab wè yon lòt jounen, e nou di Bondye mèsi pou sa. Paske gen moun ki te ale dòmi yè swa, yo pa leve. Chak maten lè ke ou leve, se Bondye ke ou bezwen chèche avan. Ou leve avèk li, epi ke lè ke ou al kouche, ou kouche avèk li. Matthieu 6, verset 33, li di, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. E apre sa, nou va twouve tout lòt benediksyon. Paske lòske nou chèche Bondye avan tout, lòt benediksyon yo, Bondye ap ban nou yo. Se sa fè ke li enpòtan lòske nou ap priye, nou itilize la parole de Dieu. Se meyè fason ke nou bezwen priye, se aplike la parole de Dieu. Paske lòske nou aplike la parole de Dieu, lòske nou priye la parole de Dieu, sa ede nou pou nou kapab priye selon la volonté de Dieu. E se sèl fason ke Bondye li reponn priye nou, se lòske nou priye daprè la volonté de Dieu. Lòske nou ap priye, nou bezwen priye pou de gran choz. Lòske nou ap chèche la prezans de Dieu, nou bezwen priye avèk odas. Pafwa, lòske nou priye, nou toujou ap mande Bondye de peti choz. Men, youn nan bagay ke nou kapab priye Bondye, se mande l pou prezans li kapab rete nan lavi nou. E youn nan fason ke nou kapab chèche Bondye, se atravè la lecture de la parole de Dieu e atravè la prière. De fason sa yo trè enpòtan pou nou chèche Bondye. E youn nan fason ke nou kapab konnen Bondye plis, se li lapawòl epi ke medite la parole de Dieu. E si nou gade dans le psaume premier, nou twouve ke salmis lan, li fè deklarasyon sa, kote ke li di, Méditer jour et nuit. Méditer jour et nuit sur la parole de Dieu. E lòske nou medite jou e nwi sur la parole de Dieu, sa pèmèt ke nou kapab pote du fruit. E si nou gade Sòm premye, kote ke se yon sòm David li menm li te ekri. Kote ke salmis lan li pale de de sòt de moun, de vwa e de destine. Kote ke li deklare, li di ke heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Ou wè ke enpòtans de medite, nou wè enpòtans de li la parole de Dieu jour et nuit, sa ede nou pou nou kapab reyisi nan tout aspè lavi nou. E nou twouve ke lapawòl se yon bousòl, lapawòl se fondman tout kretyen. E lòske nou pratike lapawòl, e sa pèmèt ke nou kapab sipòte tout sòt de tantasyon, tout sòt de eprèv, lòske nou pratike lapawòl. Jezi te ale nan Jan, nan Matye chapitre 7, le vèsè 23 e vèsè 24. Kote ke li montre ke genyen de sòt de fondasyon. Men, nou antanke kretyen, nou bezwen fonde sur fondasyon ki kòrèk la, e fondasyon sa li pa yon lòt, se Jezi Kris de Nazarèt. Lòske nou kanpe si lapawòl, lòske nou pratike lapawòl, sa ede nou pou nou kapab pote siksè, sa ede nou pou nou kapab grandi dan lafwa, e lapawòl ede nou pou nou kapab sipòte tout sòt de difikilte ke nou ap fè fas avèk li. Se pou rezon sa ke nou bezwen medite sur la parole, nou bezwen priye la parole de Dieu, e nou bezwen konnen ke ki kote ke nou kanpe. E lòske nou gade nan Matthieu chapitre 7, li di, c'est pourquoi quiconque entend ces paroles que j'ai dit et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. Lòske nou pratike lapawòl, lòske nou tande lapawòl e pratike pawòl la, n ap tankou yon òm ki pridan, ki bati mezon l sur le roc, e wòk sa li reprezante Jezi Kris de Nazarèt. Se sa fè ke maten an, nou bezwen chèche Dye an premye lye, nou bezwen kite Bondye okipe tout aspè dans notre vie. E lòske nou kite l okipe tout aspè dans notre vie, e lòske nou ale nan Jan 14, kote ke tèks la ke nou te li o kòmansman, kote ke li di ke, Tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Dezi Bondye se pou reponn priyè nou. Dezi Bondye, lòske nou priye, se pou l reponn priyè nou. Paske Bondye, li se yon papa ki responsab. E si nou gade nan Jan 16, le vèsè 24, nou twouve ke Jezi fè deklarasyon sa avèk disip li yo. Li di ke jiska prezan, vous n'avez rien demandé en mon nom. Demandez et vous recevez, afin que votre joie soit parfaite. Jiska prezan, vous n'avez rien demandé en mon nom. Demandez et vous recevez, afin que votre foi, que votre joie soit parfaite. Nou bezwen mande Bondye. Nou bezwen, lòske nou al nan prezans Bondye, nou mande Bondye sa ke nou gen bezwen. Nou mande Bondye e sa Labib ansenye nou. E si ke nou gade nan Jan 14 ke nou sot li a, li di ke mande Bondye, epi ke l ap tande nou, epi ke li ap reponn priyè nou yo. Bondye vle beni nou, Bondye vle ouvri pòt yo, men fòk ke nou chèche Bondye avan tout bagay. Lòske nou chèche Bondye avan tout bagay, tout lòt ot bagay yo, yo disponib avèk ou menm. Nou pral pase yon ti tan dan lapriyè pou nou di Bondye mèsi pou byenfè l, pou nou di Bondye mèsi pou gras li, pou nou di Bondye mèsi pou tou sa ke li fè pou nou. Mon âme bénit l'Éternel et tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 46, verset 1er. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Maten an, Seyè, nou p ap boulvèse. Maten an, Seyè, nou p ap fè tèt cho, paske nou ap sèvi yon Bondye ki gran, yon Bondye ki kapab opere dè mirak, yon Bondye kote ke li di ke si nou gen lafwa, nanpwen anyen ki enposib. Maten an, men nou vini nan prezans nou, Seyè. Premye bagay ke nou ap chèche, se votre présence ki pou mache avèk nou, prezans ou ki pou gide nou, prezans ou, Seyè, ki pou ansenye nou les choses cachées. Bagay ke nou pa konnen, Seyè, maten an, n ap mande w pou kapab montre nou sa ke w kache a lòt moun. Maten an, Seyè, n ap mande w pou kapab devwale yo avèk nou menm. Seyè, maten an, n ap mande w pou kapab ban nou aksè avèk trezò ke ou genyen, kote ke gen anpil benediksyon nan trezò pa w, Seyè. Maten an, Seyè, nou ap mande w pou kapab ban nou lasajès, ban nou konesans, ban nou entèlijans, ban nou, Seyè, lakonpreyansyon. Seyè, ede nou pou nou kapab genyen menm karaktè, Seyè, ke ou te genyen. Seyè, ede nou pou nou kapab pwodui jan ke ou te pwodui lè ke ou te sou tè a. Maten an, Seyè, nou ap mande ou pou kapab ban nou yon kè de mizèrikòd, N ap mande w maten an, Seyè, pou w kapab ogmante lamou ke nou genyen. Seyè, maten an, n ap mande w espri de sajès, espri de pèseverans. Seyè, nou ap mande w maten an, yon kè ki pur, menm jan ke salmis lan dan le Psaume 51, vèsè 12, li di, O Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Seyè, maten an, ban nou yon konsyans, Seyè, ki pur. Maten an, Seyè, ban nou yon fwa ki fòt, pou nou kapab, Seyè, opere dans le surnaturel. Maten an, men nou antre nan prezans nou, Seyè. Tout sa yo ki an difikilte, tout sa yo ki gen pwoblèm, tout sa yo, Seyè, ki ap fè fas avèk yon eprèv. Maten an, nou pote yo ba ou, paske, Seyè, se ou menm ki gen solisyon pou tout pwoblèm. Se ou menm, Seyè, ki kapab rezoud, Seyè, tout sòt de pwoblèm ke n ap fè fas avèk yo. Maten an, Seyè, gen moun ki bouke. Maten an, gen moun ki dekouraje. Maten an, Seyè, gen sèvitè, gen sèvant ki bezwen pou konsole yo nan sa ke yo ye. E maten an, n ap mande w, Seyè, ou va antre nan chak mezon maten an. Sa yo, Seyè, ki gen lapenn, sa yo, Seyè, ki gen tristès, n ap mande w, Seyè, ba yo lajwa, ba yo lapè, menm jan ke apot Pòl li di, je puis tout par celui qui me fortifie. Maten an, Seyè, men nou vini nou prezante dans votre présence. Nou vini maten an, Seyè, nou pote tou sa ke nou ye ba ou, Seyè. N ap mande w pou w kapab pran espri nou, pran nanm nou, e pran kò nou, Seyè. Pirifye yo e ede nou, Seyè, pou nou kapab mache dans la sainteté. Paske ou di, Seyè, sa ke ou vle, se la sainteté. Pou nou kapab mache dans la sanctification, pou nou mache dans la consécration, Seyè, pou nou mete tèt nou apa, pou nou sèvi ou. E nan tan sa ke nou ap viv la, Seyè, n ap mande ou, Seyè, ede nou pou nou kapab, Éternel des armées, reziste avèk an tout sòt de tantasyon ke nou ap fè fas avèk yo menm. Maten an, Seyè, men nou apwoche, Seyè, devan le trône de grâce, paske se ou menm ki di, vini avèk asirans, apwoche avèk asirans devan le trône de grâce, pou nou kapab twouve, Seyè, gras e mizèrikòd, e mande sa ke nou gen bezwen. E maten an, Seyè, nou pote vi nou ba ou. N ap mande ou, Seyè, ede nou, Papa, pou nou kapab rete nan prezans ou, pou nou kapab reziste, Seyè, avèk tout sòt de tantasyon, tout sòt de eprèv ki vini nan wout nou pou fè nou tonbe. Tout peche, Seyè, ki anvlope nou si fasilman, ede nou pou nou kapab kouri avèk pèseverans, ban nou andirans, ban nou fòs, Seyè, pou nou kapab rete fidèl nan nenpòt sitiyasyon. Ban nou fòs, Seyè, pou nou kapab rete fidèl nan moman difisil yo. Paske, Seyè, nan Jan chapitre 16, vèsè 33, kote Pè Selès, ou di, Pè Selès, Papa, ou gentan venk lemonn. Ou gentan, Seyè, genyen batay la pou nou, Seyè. La sèl choz, Seyè, se plase lafwa nan ou menm. Maten an, Senyè, n ap mande w pou kapab, Senyè, ogmante nou de fwa e fè fwa ke nou genyen, Senyè, se yon fwa, Senyè Jezi, ki fò, yon fwa, Senyè, ki kapab ede nou pou nou kapab, Senyè, rete inebranlab, san ke nou pa sekwe nan moman difisil yo. Senyè, gen anpil moun nan moman sa ki boulvèse, gen anpil moun nan moman sa, Senyè Etènèl, ki tèt yo cho akoz sa ki ap pase atravè lemond, sa ki ap pase, Senyè Etènèl dèzame, Ozetazini. Maten an, Senyè, n ap mande w, tout sa yo ki boulvèse, e se ou menm ki kapab ba yo lapè, e se ou menm, Senyè, ki kapab chanje tout sitiyasyon pou yo menm. Maten an, nou vini nan prezans ou pou tout sa yo, Senyè, ki ap monte, tout sa yo, Senyè, ki ap monte yon mòn, ba yo men, Senyè, sa yo ki devan yon lamè wouj, fann lamè a pou yo. Sa yo, Senyè, ki gen yon Golyat ki kanpe anfas yo, ou va koupe tèt Golyat yo. Sa yo, Senyè, ki gen yon miray de Jeriko, ou va brize miray sa a. Sa yo, Senyè, ki gen yon Jouden, Senyè, ou va fann Jouden an an de. Maten an, Senyè, se nan ou menm nou mete tout espwa nou. Se nan ou menm, Senyè, nou mete tout konfyans nou. E n ap mande w, Senyè, ede nou pou nou kapab rete lakay ou. Ede nou, Senyè, pou nou kapab viv pou ou menm, Pè Selès Papa. Wi, Senyè, maten an, ede nou pou nou kapab chèche w dabò. Ede nou, Senyè, pou nou kapab konnen priyorite nou, se adore w, se chèche w. Wi, Senyè, Papa, fè nou konnen, Senyè, priyorite nou se pouswiv le wayòm, se etidye wayòm lan. Wi, Senyè, se eksplore wayòm lan. Wi, Senyè, sa ke ou mande pou nou fè, Senyè, se genyen konpreyansyon di wayòm pou nou chèche premyèman le wayòm e la jistis de Dye. Maten an, Senyè, ede nou pou nou kapab etidye, o Papa, kilti la, Senyè, pou nou kapab, Senyè, konnen kòmandman w yo, pou nou kapab konnen, Senyè, kisa ke ou vle de nou menm, Senyè. Nou leve jounen an nan men w, pran l pou nou, Senyè. Ou va gide pa nou, tout kote ke nou va mete pye nou, Senyè. Ou va mete pye w avan, Senyè. E tout am ki fòje kont nou, Senyè, yo va san zefè. Senyè, ou gen tout pouvwa. Nanpwen, Senyè, moun ki gen pouvwa pase w. E kote ou chita sou twòn ou an, w ap renye pou letènite. Nou t'en prions, Senyè. Nou pa priye paske nou diy, nou pa priye paske nou bon, men nou adrese priyè sa dans le nom de Jésus, à lui seul qu'appartient la puissance, la gloire, au siècle des siècles. Amen.